Mezanmi, bonjour, bonswa, kòman nou ye? Jodi ankò m pote yon lòt bèl ti videyo pou nou. Mwen konnen dimanch k ap 25 jen se fèt dè pè. Videyo sa mwen fè l spesyalman pou m di bòn fèt ak tout papa yo. Mesye, mwen mete chapo ba devan nou, mwen onore nou, m felisite nou pou sa nou reprezante, pou kouraj nou, mèsi pou leve bonè nou yo. Mwen fè videyo sa tou pou m ankouraje nou mèdam, pou nou aprann onore mesye yo, pou nou aprann valorize yo, pou nou aprann respekte efò yo pou sa yo ye, pou sa yo fè. Mèdam, wi, m konnen e nou menm ki fè pitit, e nou menm ki pran doulè, men mesye yo pa responsab, e pa yo ki te chwazi, e Bondye ki te chwazi l konsa. Donk, se vre nou pran doulè yo, mesye yo tou, yo bay tout patisipasyon yo vrèman pou reyisit yon fanmi, pou reyisit yon sosyete. Anfèt, m pa di tout papa, m pa di tout gason, men nou konnen nou genyen de bon gason, nou genyen de gason ki pran swen fanmi yo, ki respekte fanmi yo, ki fè tout sa yo kapab pou yo rann fanmi yo, pitit yo, madanm yo ere. Vrèman, bòn fèt, bòn fèt ak tout papa. Nou menm se jodi a, dimanch 18 lan, ki fèt dè pè nan peyi Etazini, m pral pataje avèk nou kòman nou te enjoy nou pou fèt dè pè la avèk Jean Michel. San n pa pèdi twòp tan, ann antre nan videyo a. Sa yo se kado nou pral al vlope. Sa se yon masaj pou pye. Paske Jean Michel toujou ap plenyen avèk pye fè mal. So nou achte sa pou pye l. Sa li menm se yon masaj pou do. Paske se yon moun ki toujou ap plenyen kò l fè l mal. Paske se yon moun ki travay anpil. Se yon moun genlè si l te ka tou rete nan travay la, li t ap tou rete. Paske li konnen li gen anpil responsabilite, li toujou fè si ke li travay anpil yon fason pou l ka fè sa l gen pou l fè. Mwen menm franchman dèfwa kè m konn fè m mal pou li paske ou ka wè l travay kò e am, paske pasyon l se wè fanmi l jwenn sa yo bezwen, se wè li ka pran responsabilite l antanke papa, antanke papa, antanke mari, se wè li fè sa l dwe fè pou fanmi an. Epi apre sa, sa se yon mòg, yon tas ki make Best Dad Ever, ki vle di pi bon papa. Tas la nou pa ba li l konsa, nou pral fè yon kado avèk li. M ap mete sa yo ladan l. Sa se yon bagay pou l netwaye machin. Sa se yon bagay pou l fè devan machin li santi bon. Sa se yon lòt chosèt ankò ki vle di pi bon papa ki genyen nan mond lan. Sa se yon glass cleaner. M pral itilize ti sachè sa yo ke mwen achte nan Dollar Tree. E vwala guys, men kado yo. Nou pa anbale yo ankò. Mwen sèlman mete yo sou tab la. Chens ki sot fè gift mòg lan. Nou mete, li mete tout bagay yo anndan l. Aktyèlman la Jean Michel nan travay. Bon, nou t ap panse pou nou t al nan plaj, men lapui ap tonbe, m pa kwè nou prale ankò. M panse ke nou pral manje nan restoran. N ap wè pita lè Jean Michel vini. Merci a ou menm ki abitye gade nou e ki tounen ankò pou vin ban nou love la. Merci de tout cœur. M ap toujou di w ke m ap ankò pi kontan si w kite yon like, si w kite yon kòmantè. Fè m konnen kisa w renmen, kisa w pa renmen. Ou menm ki fèk abòne, merci et bienvenue. Si se premye fwa w tonbe sou nou, n ap di w bienvenue. N ap fè w konnen sou chanèl sa a, nou fè manje, nou fè dekorasyon, nou pataje avèk ou des astuces ki kapab ede ou swa lakay ou, nan kwizin ou oubyen nan tout lavi w. Nou pataje avèk ou tou des vlogs, yon fason pou n ka ede w dekouvri kilti amerikèn nan, tankou lekòl, legliz, lopital, holiday, fèt, etc. Si youn nan tout sa m di la yo enterese w, konsidere abòne. Lè w fin abòne, aktive ti klòch la pou YouTube ka fè w konnen chak fwa nou upload yon nouvo videyo. Ok guys, nou pa pral manje ankò. Nou pral achte manje a pou nou vin avè l. Paske nou pa deside ale san Style e li gen devwa l ap fè, so nou pral achte manje a, n ap manje l lakay. Your face looks so white. Mine looks so moisturized and stuff. Bon, e mizè m ap pase avèk Kiki. Li toujou gon konpetisyon l ap fè avè m. Se sa l di m la, figi l moisturize, mwen pa m nan blanch. Gen lè l blanch vre wi, jan m wè a. Bon, depi m pale de restoran, li trè difisil depi se Jean Michel ak Kiki pou se pa seafood. Paske sa se bagay yo renmen anpil. M renmen l tou, men gen lè yo renmen l pase m. Anfèt, nou tout renmen l. Donk, lè m di seafood, mwen pale de fruits de mer. Kribich, krab, nou renmen sa anpil. Nou tout nan fanmi an renmen l. Donk, sa se manje a nou pral manje, Seafood Boyo. Sa se yon ti sushi. M pa renmen sushi, men sa li vrèman bon. Chensky a Jean Michel ap byen pase. Chensky ap ban nou ti love nou la. But m panse li kontan tou paske li wè seafood. But la m ap retire pa m nan paske m pa ka kite yo menm sèlman k ap byen pase sou mwen. Bon, Style li menm ap fè devwa, li deside se lè l fin fè devwa a l ap manje. Antouka, n ap manje pou li. E seafood li ye, nou t ap toujou manje l, men m estime ke li manke gou konparativman a jan l konn ye, sa k fè m mete ti piman an. On sèl la m pran. M pran youn, Kiki pran de. Men, m poko manje ze non. But on your, so you tell me you didn't eat one egg. Ou m gentan manje yon ze, ou kwè sa? 'Cause there's only three in here. Enben, yes. Youn pou mwen. O de pou Style. Jean Michel, ou pran de bèl la deja. M pa gen. Mommy's trying to eat so she can look pretty, but in reality, you know, she's ugly. Eat la k ap fè m look pretty. No more ugly wigs for now. Woohoo! Guys. Yeah, guys. Èske wig ki konn nan tèt mwen yo konn lèd? Kiki toujou ap di yo lèd. Èske e vre yo lèd? I don't think you ever showed them a video of you eating the ball, of not eating, of you wearing the one that I don't like. I think Of course I did. Have? Mm-hmm. I like the curly one. Yeah, I hate the afro. She looks like a clown in the circus. I wore it before and people like it. Mezanmi, s on mizè m ap pase a Chensky. Lontan sa yo te bezwen m penyen avèk alonj an, m pa t ko janm penyen. Chak jou m tande perik m ap mete yo lèd. Mezanmi, èske nou konn wè perik yo lèd? Fè m konnen. Happy Father's Day. E pa mwen sèlman non k anvi manje bwa mayi a, Jean Michel tou. Sa vle di ke mayi avèk seafood e kòmsi chak lè nou manje l e premye fwa nou manje l. Chensky ap manje ak ti bwa. E konsa wi ki fè l te ganye nan konkou ze a. Nou wè kòman l mete yon gwo sushi anndan bouch li yon sèl kou. I already know how to eat sushi. Feeling ki genyen nan manje seafood bro a e lè w ap manje bagay yo a men w ap dekale shrimp yo, w ap kase homard yo. Anfen, se vrèman, m enjoy feeling sa. I wish they had a father and daughter dance. Ok guys, nou fin manje, jan w ka wè l la la, sa se pa Style la ke nou kite pou li, l ap manje l aprè. Comme d'habitude, se avèk anpil plezi m te pote ti videyo sa pou ou. Mwen swete w te renmen l, mwen swete w t apresye l. Pa bliye, kite yon like pou ankouraje nou. Abòne si w potko fè sa. Pataje l ak yon zanmi, yon fanmi pou fanmi an ka grandi. Epi, bye! N a wè nan lòt videyo. Ciao!